Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Jodi a, nan non KNVA, Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, nou pran lapawòl pou mete limyè sou yon kesyon ki pa dwe kite okenn plas pou dout ni konfizyon nan mitan kominote vodou a. Depi kèk tan, nou ap obsève yon seri demach, deklarasyon ak mannèv k ap fèt pou twouble lespri vodouyizan yo, pandan y ap chèche bay kèk moun yon lejitimite yo pa genyen atravè itilizasyon tit ak fonksyon ki deja egziste nan estrikti ofisyèl KNVA. Nou respekte dwa nenpòt òganizasyon pou òganize tèt li jan li vle, pou defini pwòp estrikti li ak pou atribye tit li jije ki apwopriye pou manm li yo. Si yon òganizasyon deside itilize tit tankou Wa, sa rete yon kesyon ki konsène òganizasyon sa sèlman. Men, nou deklare ak tout fòs nou, KNVA pa rekonèt, pa valide, epi pa aksepte itilizasyon tit Wa Ati. Paske se yon melanj ki fèt ant de reyalite diferan, de fonksyon diferan ak de estrikti diferan. Nan yon fason ki kapab twonpe vodouyizan yo ak opinyon piblik la. Tit Ati pa yon dekorasyon, li pa yon jwèt, li pa yon envansyon pèsonèl. KNVA, Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, se li menm ki kwafe tout vodouyizan, tout òganizasyon vodou, tout sosyete, tout bitasyon elatriye. Ati a se yon fonksyon nasyonal ofisyèl ki egziste dapre règ ak prensip enstitisyon an, epi ki deja gen yon reprezantan ki etabli selon pwosedi legal ak tradisyonèl yo. Se poutèt sa, okenn moun, okenn gwoup, okenn òganizasyon pa gen dwa itilize tit sa a, ni fè konnen konbinezon ak li pou kreye yon otorite paralèl oswa yon fo aparans lejitim. Nou fè tout vodouyizan konnen aklè, nenpòt moun k ap sèvi ak tit ki kreye konfizyon sou kesyon reprezantasyon nasyonal, pa pale nan non KNVA, pa reprezante KNVA, epi pa angaje KNVA nan okenn fason. Nou pa kapab rete an silans pandan kèk moun ap chèche kreye doub otorite, konfonn pèp la epi febli efò k ap fèt pou òganize vodou a sou baz disiplin, respè ak transparans. Nou lanse yon apèl fratènèl menm bay frè nou Augustin Saint-Cloud, ansanm ak tout lòt responsab òganizasyon yo pou yo chwazi yon chemen dyalòg, respè ak kolaborasyon, olye yon chemen konfizyon, rivalite ak divizyon. Se pa nan miltipliye tit nou pral fè vodou grandi. Se pa nan kreye konfizyon nou pral ranfòse eritaj zansèt yo. Se nan respè estrikti yo, nan respè prensip yo, ak nan respè youn pou lòt. Jodi a, plis pase tout tan, vodou a bezwen lòd, vodou a bezwen disiplin, vodou a bezwen inite, vodou a bezwen respè pou enstitisyon li. Nan non KNVA, nou mande tout manbo, wougan, sèvitè, ak vodouyizan atravè peyi a ak nan dyaspora a pou yo rete vijilan, pou yo pa kite pèsonn twonpe yo sou kesyon reprezantasyon nasyonal la, epi pou yo kontinye defann entegrite ak dignite vodou a. Yon pèp ki pa respekte enstitisyon li ap louvri pòt pou dezòd. Yon vodou ki pa pwoteje estrikti li ap louvri pòt pou konfizyon. Nou p ap kite sa rive. Ayibobo pou zansèt yo. Ayibobo pou vodou a. Ayibobo pou inite ak diyite kominote a. Se Tammy Dulia Dufresne, gran sèvitè Kata Igwe KNVA, ki di Manbo Marijàn.